Oh, chéri. Alo, chéri. Oh, baby, kòman w ye? Ou vini, chéri? Oh my gosh. Depi talè a, m fin fè manje a, imedyatman, chéri, jodi a m fè yon bon manje pou ou, chéri, w ap tèlman kontan. Ah, w ap tèlman kontan, m konnen kote w manyen m, chéri, w p ap lage m. Wi cheri, manje w prefere w, manje w te di m, manje m konnen w renmen an cheri, manje prefere w la, li menm m fè pou ou cheri. Oh baby, jodi a m te prepare yon vyann kabrit pou ou. Oh, au petit pois. Avèk. Cheri, m tèlman fè manje, m konn, jodi a ou pap ban m repwòch non. Ou pap ban m repwòch cheri. Ou pap ban m repwòch cheri. Vyann nan santi bon e m tèlman byen netwaye vyann sa, li gen bon sant cheri, li pa santi di. Non. Non cheri, jodi a bouch ou pap long cheri. Ah, m regle koz ou cheri, m regle koz ou. Ah wè, m retire tout fo zong yo cheri pou m te ka byen netwaye vyann nan. Wi cheri, m retire tout fo zong yo cheri. Epi tou cheri, pou m te ka byen netwaye vyann nan. Wi cheri. M achte yon galon klowòks cheri. M achte yon galon klowòks. M achte demi galon Suavitel cheri. Ah, m pa kache di w cheri, m netwaye vyann nan. Lè m fin netwaye vyann nan, m pa jwenn okenn sant ladan cheri. Vyann nan santi bon, lè m fin met Suavitel la ladan, epi m epise l aprè cheri. Li tèlman santi bon bon. Jodi a w ap ban m 10 sou 10 cheri. Kisa cheri, yo pa konn netwaye vyann ak klowòks? Ebyen cheri, lè w bezwen retire sant ki santi di a ladan l, e pa klowòks ou met ladan l? Ou te di m retire fo zong yo jodi a pou m te ka fè manje. M retire fo zong yo lan men m cheri. M pa t gen fo zong cheri. Pou vyann, pou w te ka pa ban m repwòch, wè m achte yon galon klowòks, demi galon Suavitel cheri, pou m te ka netwaye vyann nan just pou l pa santi di epi pou l te ka santi bon. Plis epis met ladan l ankò cheri. Cheri, oh cheri, pou sakrifis m fè pou m fè manje sa pou ou cheri. E konsa w pale avè m? Oh Jezi, poukisa pou m fè avèk nèg sa, Senyè? Pou sakrifis m fè pou ou cheri, pou m fè manje sa, e konsa w pale avè m cheri? M pa t sipoze met klowòks ladan l? Men cheri, chak vyann m fè ba ou, ou di vyann nan santi di. Chak vyann m fè ba ou, ou di vyann nan santi di. Kounye a, jodi a la, m achte yon galon klowòks, demi galon Suavitel, ou di m pou vyann nan pa t santi di, epi pou l te ka santi bon, ou di m non, e pa t sa pou m te fè. Kisa pou m te fè menm? Ou pou m rele manman m pou m mande l? Mwen cheri, depi m leve lakay manman m, m pa konn aprann fè, m pa t nan afè fè manje a non mwen menm. E pandan m vin lakay ou la a, pandan w vin marye avè m nan tout lasent jounen pou m ap fè manje, pou m ap fè manje, chak manje m fè ba ou, ou di manje pa bon. Chak manje m fè ba ou, ou di manje pa bon. Kounye a menm, dènye vyann sa pou m fè ba ou jodi a, jan m prepare m pou m fè vyann sa, m panse w pral di m mèsi, m panse w pral ban m yon bon bizou. Epi jodi a la a, e konsa w rele m, epi devan de kay vwazin nan m ye wi. Ou pale fò konsa nan telefòn nan, vwazin nan ap tande tout sa w ap di wi. Epi cheri, e pa t klowòks pou m te mete, kisa pou m te mete? Epi cheri, ou te ka moutre m tou, si w konnen konsa. Ou te, yon jou ou te ka chita avè m epi w moutre m. E pa pale pou w ap pale m mal epi pou w ap mache fè moun pou mwen cheri. Ou tou kite m? Demen, vini m vini w ap mennen m kay manman m. Ebyen, si e sa w chwazi, ou panse w ap jwenn yon lòt pi bon fanm ki konn fè manje pase m? Ok. Al fè manman m moutre m. E sa w te ka di m? Oh my God. Gade kòman m redi fè manje pou nèg la, li rele m nan telefòn pou l ta di m mèsi. Devan vwazin nan, men l rele m pou l fè m wont, pou l joure m. Sa vle di manje a pa bon. Oh, e limena m ye, limena kisa? Tout lasent jounen fo cheve nan tèt mwen. Sa pa bezwen, ou pa bezwen pale de fo cheve, cheri. E pa fo cheve, e pa tèt mwen ki fè manje a, e men m ki fè manje a, cheri. Ou te di m retire fo zong yo, m retire fo zong yo. Men m pa gen anyen. M retire tout fo zong. Kounye a la, ou te di m fòk vyann nan santi bon. M achte Suavitel, ou te di m fòk vyann nan pa santi di. M achte Clorox, m netwaye l ak Clorox. Bon, kisa w te vle m fè ankò? Mèsi, cheri, mèsi. Ou p ap jwenn mwen pou di m bagay sa ankò.